Shit man! Depi maten m met deyò la, m pa vann, gade kilè l pral ye la, nenpòt sa k pase devan m nan la, fò m pran l kanmenm, m p ap antre lakay konsa. Ah cheri, lè n ap marye, e Maxi k pou parenn maryaj la wi. E ou menm kiyès w ap bay marenn? Ti sè m nan. Ti sè w la. Bon l ap fè yon bèl ti marenn wi. Pasan, m tèlman renmen w cheri, m pa konn m pa ka tann kilè pou m wè n ap antre legliz pou n marye. M renmen w tou cheri, menm mwen m pa ka tann tou. M p ap ba w manti, m prè pou m bay vi m pou ou cheri, tèlman m renmen w nan nenpòt sikonstans lan. Ou serye cheri? Kè m fè pa serye a bebe? Ou konnen m renmen w tou. Men rezon sa k fè fò n marye kanmenm cheri. Cheri vòlè! Woy! Vòlè! Tann mwen la cheri, m pral kase tout figi l la m pran nan men l. Hey! Kanpe la! Hey! Kanpe la! Kanpe la! Sa k pase? Yo, e vòlè l ye tou. E bous li m pran telefòn li. An, an, wi. Bon nouvèl piti! Bagay yo pral fèt non! Shit! Yo, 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 T-K men! Oh! Sa k pase misye la menm? Yo, yon vòlè wi menn. Bon, se kon moun fou menn. Yon vòlè, yon vòlè menn ki jan vòlè a? Ki pran telefòn mwen sou madanm mwen la menn. Oh, w di m la? Kounya pandan m ap kouri dèyè l m al kraze figi l, misye rale zam sou mwen menn. Yo, kot misye ye la menm? Gad pou wè si w wè do misye prale. La yon chemiz a flè. Voye je w pou wè, gade pou wè. Ki kote w di? Voye je w pou wè. Yo misye gentan ale monchè vini. Yo, ou te di m wa madanm ou menn. Madanm mwen ap tann mwen lòt bò a wi. Yo, kot fi an menn? Ann al jwenn fi an men ou pa kite fi a kanpe non menn w ap kouri menn. Kite fi a kanpe menn. Ou bay menn, jou pou n ap di w gen konsa. Se pa bagay sa yo frè. Nan rale zam sou mwen se eskize m. A monchè menn bagay sa. Kot vòlè a fè la? La misye fè wi menn. A menn ba. Antouka menn misye gentan ale ann al jwenn fi an papa. Kran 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 kran. Bon manman la ou te mèt te gwo nèg frè depi e zam on nèg rale sou ou ti bebe. Kran kran nan moun dò li ye. Afè kran la menn. Men ou fè ou te ka gentan bay nèg la. Epi ou kouri kite madanm lan kanpe nèg la. Kisa ou pat vin pran plas mwen pou te bay nèg la fay. An ebyen. Oh Cherif, vòlè sa genlè gen pwen. Lè map kouri dèyè misye a, mwen wè do l, lè m rive anfas li m pa wè kote l fè. Bon m wè lè w kouri dèyè l la lal kanpe la yon ti zam lannit rale sou ou, ou tonbe kouri. Nèg la rale zam sou mwen. E konsa wap di w renmen m ou prè pou mouri pou mwen an? M prè pou m mouri pou ou cheri men pa pou yon telefòn, se yon telefòn vòlè a te pran pou ou wi. Si se te Jeff li pa tap fè m sa non. Kiyès ki Jeff la cheri? Lòt mennaj m genyen an. Rete! Oh oh hey! Pa gen istwa. Hey! Ala kana gen.